esfè, sitou nan politik, nan pòs desizyon yo an Ayiti. E premye fanm ki te premye minis, m kapab di, an Ayiti, cela remonte à bien des années, se Claudette Antoine Werleigh, e m kwè nou te vin gon dezyèm ki se Madam Michèle Pierre-Louis. E jiska la, nou pa vrèman wè nan 25, m kapab di, gouvènman ke peyi a konnen à nos jours, nou gen sèlman 2 fanm ki te rive brige pòs sa, pòs de premye minis. Donk, ki eta dè lye selon ou menm? Èske gon kwasans, paske se pa sèlman, pa gen sèlman premye minis, vwala, pa sèlman gen pòs sa nan gouvènans lokal la, nan pòs de desizyon nan politik, gen pòs de minis, ki eta dè lye ou menm ou fè? Èske gon kwasans oubyen li diminye sou entegrasyon oubyen reprezantativite fanm yo nan sektè sa? Si n ap gade, m panse ke fòk nou gade l a plizyè nivo. Nou gen pòs elektif yo, nou gen pòs nominatif yo, e lè n ap gade pòs elektif yo tou, fòk nou gade divès espas yo. Ou gen espas prezidansyèl la, ou gen espas lejislatif la, answit ou pral gen espas e pouvwa lokal yo. E chak espas sa yo, yo menm nou sipoze, lè n ap voye zye sou kesyon plas ke fanm yo okipe, reprezantativite fanm yo nan espas yo, li diferan. Pa egzanp, jounen jodi a, nan espas pouvwa lokal yo, ou jwenn efektivman avèk divès zouti ki mete an plas, ou rive jwenn ke yo respekte minimòm kota 30% ke nou rive jwenn kòm yon zouti nan konstitisyon peyi an, e apati de aplikasyon kota sa, minimòm 30%, ou rive jwenn fanm e ki nan tout espas pouvwa lokal la. Sa vle di ke nan chak kantèl, ou gen yon minimòm yon fanm. Sa vle di ke avèk zouti sa, ki se kota, ki tabli yon minimòm 30%, nou rive jwenn plis espas nan pouvwa lokal lan ki okipe pa fanm. Pa kont, nou pa pral jwenn sa o nivo lejislatif. Nan dènye lejislati lan, nou te gen sèlman 4 fanm. Nou te gen 3 fanm nan chanm depite an, sou plis d'une centaine de députés, e nou te gen yon sèl fanm ki te nan Sena sou apeprè yon trantèn de senatè. Donk, sa vle di, non sèlman li pa t aplike, men tou o nivo du fait de fanm ki eli, ki rive nan palman, ou pral wè pratikman gon rekil ki pral fèt nan espas ke fanm yo rive okipe nan espas e lejislatif la. Kounye a, lè w prale nan espas prezidan, byen antandi, nou tout konnen ke se Madam Trouillot Pascal sèlman ki rive e prezidan nan peyi an, e ou sot pale de pòs premye minis yo. Mentnan, kounye a, lè w prale nan pòs nominatif yo, notamman pòs minis yo, li plizoumwen, li varye selon jisteman gouvèneman. Pa janm gen yon respè scrupuleux de minimòm kota 30%, e ou pral jwenn de gouvèneman ki kaziman pa gen reprezantatif fanm ditou, ou pral jwenn ki plizoumwen genyen. Men ankò yon fwa, se yon lòt deba, paske nou toujou ap pale de reprezantativite, men n ap pale de ki reprezantativite. Gen yon ansanm de pòtefèy ministeryèl ke yo pa janm bay fanm, oubyen ke yo bay fanm trè raman. Gen yon ansanm de ministè, yo tou mete yo la, se kòmsi, ok, plas fanm yo, se la pou yo ye, se pòtefèy pou yo, vwala, pou yo bay fanm. Epi ou gen enpresyon gen de ministè ki eminamman estratejik, ki eminamman teknik, ki eminamman enpòtan nan politik gouvènemantal ki pral fèt anndan peyi an, yo pa janm mete de fanm, jisteman, ki kapab nan espas sa yo e ki pral detèminan nan wòl yo pral jwe nan kijan politik lan, kijan gouvèneman pral aplike ajenda politik li. Donk, jounen jodi a, au-delà du fait que li enpòtan pou n ap pale de reprezantativite fanm, paske jounen jodi a nou nan deba toujou, malerezman. Se di n ap pale de kantite, malerezman. Jounen jodi a nou te sipoze depase deba sa a, men jounen jodi a nou toujou nan kesyon deba konbyen fanm ki okipe espas yo, men li ekstrèmeman enpòtan pou nou menm, nan sousi tou, pou nou pa rantre nan sik visye de itilize de espas kote yo jis mete de fanm, jis pou yo kapab di ke gen fanm ki la, pou nou kesyone tou kijan yo mete fanm yo e ki fòm de reprezantativite yo bay fanm yo, ki limit pouvwa fanm yo genyen nan espas sa yo ke yo okipe. Pa egzanp, jounen jodi a, m panse ke gon eksperyans ki ap fèt avèk fanm ki te nan pouvwa lokal yo, ki ekstrèmeman enpòtan pou yo evalye, pou yo etidye, pou gen endikatè, pou gen rezilta, pou gen ankèt ki fèt sou li. M konnen gen de gwoup, gen de enstitisyon ki travay sou sa, men fanm ki te okipe espas pouvwa lokal yo gen anpil pou yo di pa rapò a kijan yo menm yo rive deplwaye lidèchip yo, kijan yo rive deplwaye pouvwa reyèl yo nan espas ke yo okipe, swa antanke mè, swa antanke kazèk, azèk nan divès kominote yo. Kesyon sa a tou t ap itil pou de fanm ki ale nan paleman. Kijan fanm yo yo menm yo rive itilize yon pouvwa reyèl ke yo genyen o nivo de palman, paske deja, fòk nou gade kijan politik fèt nan peyi Dayiti. Politik lan li menm, byen antandi, yo aprann nou li, se yon espas ki gen anpil anje, anpil enterè, gen anpil koken tou, souvan ki fèt ladan l. Men ann Ayiti patikilyèman, espas politik lan se yon espas ki pratikman se des règles de jungle ke yo genyen. Donk, jounen jodi a, lè yon fanm rive anndan palman an, ki limit manèv li genyen li menm pou l kapab gon pouvwa reyèl nan espas sa e pou l ka peze pa rapò a ajennda li vin pote an. Donk, jounen jodi a, li enpòtan pou nou di efektivman ke menm lè w soti nan pati politik yo, fò w al gade kesyon reprezantativite fanm yo depi la. Pou kòmanse, divès pati politik jounen jodi a ki pi pwoeminan nan espas politik lan, ann al gade anndan yo kijan espas pouvwa òganize ant fanm ak gason. Sa vle di, konbyen fanm ki gen anndan pati politik yo? Ki pòs fanm yo okipe nan pati politik yo? Ki plas, espas e ke enfliyans fanm yo genyen anndan pati politik yo? Lè pati politik sa yo prale nan de jout elektoral oubyen ap fonksyone tou senpleman, ki limit pouvwa yo bay fanm yo nan espas yo? Lè yo pral nan eleksyon, konbyen lajan yo envesti pou yo bay fanm sa yo, pou yo fè kanpay, pou yo kapab al nan divès kominote pou yo fè kanpay, pou yo kapab patisipe nan eleksyon? Konbyen fanm yo voye kòm kandida nan eleksyon? Kijan yo sipòte fanm sa yo nan eleksyon? Lòtrejou, mwen t ap patisipe nan yon emisyon, notamman nan kad 8 mas, epi, bon, byen antandi, 8 mas, jounen entènasyonal dwa fanm, epi te gen 3, il y avait le présentateur de l'émission, il y avait deux invités qui étaient des hommes, et il y avait que moi, qui était une femme. Epi yo t ap pale jisteman de fanm ki nan politik, etsetera. Epi, an fèt, il y avait deux des hommes qui venaient de partis politiques. Epi gen youn ki t ap di, wi, men mwen menm, m ankouraje fanm e pou y al nan eleksyon, depi gon fanm ki al eleksyon, m ap vote l, etsetera, etsetera. Bagay li panse ke fanm yo sipoze fè si, byen antandi, le mansplaining, fanm sipoze fè si pou yo ka pran pouvwa, fanm sipoze fè sa pou yo ka pran pouvwa. Li menm, depi gon fanm k al nan eleksyon, l ap vote fanm, li panse ke fanm yo sipoze pran plis espas. Epi kòm il nous faisait la leçon, en fait, alors, il me faisait la leçon, j'étais la seule femme sur le panel, il me faisait la leçon nan sans, men kisa mouvman fanm ta sipoze fè, men kisa fanm ki nan politik ta sipoze fè, etsetera. Epi, m kite l fin pale, epi m di, bon, malheureusement, votre discours est totalement incohérent avec vos actions. M di, poukisa nou nan de pati politik, siman ki gen de fanm ladan l, nou gon emisyon jounen jodi an k ap fèt nan kad 8 mas, kote y ap pale de fanm nan espas politik, fanm nan espas pouvwa, mais vous n'estimez pas qu'il y a des femmes dans votre parti politique qui auraient pu participer à l'émission. Seule ou Je suis la seule femme, voilà, je suis la seule femme à l'émission. N ap di ke depi gen fanm nan eleksyon, nou pral vote l, men jounen jodi an, pou nou vin pale de dwa fanm, pou nou vin pale de espas fanm nan politik, vous êtes trois hommes sur le panel, je suis la seule femme. Donk, èske nan espas pati politik nou, pa gon grenn fanm ke nou te ka vini di non, menm si nou resevwa envitasyon an, gen fanm nan pati an, fanm sa ap vin patisipe, etsetera. Donk, dans ce petit espace d'une émission d'une heure, nou pa estime ke fanm yo lejitim pou yo vin pote pawòl yo antanke fanm ki vle okipe espas politik, mais vous avez le discours que dès que la femme va aux élections, vous allez la voter. Donc, en fait, tu vois, en fait, c'est un discours politiquement correct ki souvan an dekadans avèk aksyon espas yo. Anpil espas gwoupman politik ap di w kounye a, fanm 50-50, fanm ceci, fanm cela ba. Mais c'est dans les faits qu'il faut aller. Il faut aller voir combien d'argent est investi dans les femmes dans ces partis politiques. Il faut aller voir lè gon reyinyon pati politik fanm, e pati politik sa yo, ki kote fanm yo ye? Ki wòl fanm yo gen? Èske fanm yo ap sèvi kafe? Èske fanm yo ap fè rapò? Èske fanm yo... Allez regarder dans les espaces de pouvoir à l'intérieur des partis, président parti, et cetera. Konbyen fanm ki nan espas desizyon pati politik la? Et je pense que les dernières élections étaient quasiment, e se yon min denfòmasyon pou nou konprann. Èske moun yo reyèlman, se yon diskou ke y ap pote, paske yo konnen, jounen jodi an, c'est le discours à porter, fanm nan tout espas, et cetera. Jis pou yo, entre guillemets, tu vois, être dans les bonnes grâces des gens, oubyen reyèlman ke nou pare pou nou mete tout sa ke nou pou mete an plas an tèm de mekanism, an tèm de zouti, an tèm de mwayen, an tèm de tan, de resous e denèji, pou ke reyèlman nou gen des espas ekitab an tèm de pataj de pouvwa. E pataj de pouvwa politik, sa vle di nan tout espas politik yo, men tou nan divès lòt espas nan peyi an ki detèminan nan fason lavi moun ap òganize nan peyi an. Se ekstrèmeman enteresan, Pascal, e fason ke ou vrèman dekante l pou nou an. Rezon. Men mentnan, ou pale de dènye eleksyon yo e sa entèpele m vrèman paske m ap mande tou, kèlke pa, kòman fanm yo wè tèt yo nan pòs sa yo? Èske, m pa konnen ke ou kòm ou travay anpil avèk de fanm, de jèn fanm, m konnen ou rankontre anpil, anpil fanm, èske nan travay ou, ou rankontre de fanm ki vrèman wè tèt yo nan pòs de desizyon sa yo tou? Ah wi, definitivman. Mwen panse ke malerezman, nou pa gen ase de fanm ki deside envesti espas politik yo. Nou kanmenm nan yon peyi kote ke nou 52 pousan, pratikman plis de 52 pousan nan peyi an, ta sipoze jisteman gen plis fanm ki envesti espas politik yo. Men, au-delà de cela, gen anpil. Quand vous allez dans les autres villes, paske fòk nou pa rete tou nan yon linèt Repiblik Pòtoprens. Lè w ale nan lòt vil yo, gen anpil, anpil fanm ki se de lidè nan kominote yo. Sa vle di de fanm ki nan dinamik òganizasyon sosyal yo, kreye, rive kreye de lidèchip trè fò, rive kreye de zòn denfliyans trè fò o nivo de kominote yo, e ki genyen anbisyon okipe de espas politik. Ki gen, yo menm yo plis petèt, anpil nan yo plis rete nan nivo pouvwa lokal yo. Sa vle di o nivo de meri yo, o nivo de azèk, azèk. Men, ou jwenn anpil fanm ki nan dinamik ki vin kreye depi les 30 dernières années, nan le fèt ke fanm yo òganize yo de plis an plis nan kominote yo, sa vle di ou jwenn anpil fanm nan òganizasyon fanm, ou jwenn anpil fanm nan òganizasyon peyizan, etsetera, etsetera. Donk, lè fanm yo mete tèt yo ansanm, yo rive devlope, dekante de lidèchip ki ekstrèmeman fò. E au fur et à mesure, fanm sa yo gen anbisyon e fanm sa yo gen posibilite tou pou yo kapab jisteman okipe de espas de pouvwa. Malerezman, yo pa ase. Fòk nou ta genyen, fòk nou ta genyen, entre guillemets, twòp fanm ki vle, tu vois. Mentnan, sa ki pral rive e sa ki te ka enpòtan, se ke au-delà du fait que ou genyen fanm sa yo ki vle, yo toujou gon diskou ke y ap pote ke yo di w se paske fanm pa sipòte fanm, fanm pa vote fanm. E li ekstrèmman enpòtan nan yon espas ke n ap pale de opòtinite e pou fanm fè politik, pou nou trè klè sou diskou sa. Jounen jodi an, an 2021, li vrèman ekstrèmman grav ke de moun jis ap panse fanm nan espas politik avèk fanm ki pou vote fanm ki pou rive nan espas politik. Jounen jodi an, batay pou fanm okipe espas politik yo, se ke tèlman gen fanm ki ale pou yo kapab vle okipe pòs yo, ke nou menm lè nou pral vote, nou gen yon pleyad de chwa ki fè ke si nou pa retwouve nou nan diskou fanm sa, si nou pa retwouve nou nan ajennda fanm sa, si nou pa retwouve nou nan pakou fanm sa, nou gen 2, 3, 4, 5, 10 lòt fanm ke nou kapab fè chwa pou nou voye nan espas politik yo. Jounen jodi an, mwen menm, kòm feminis, mwen menm, pa bliye mwen te patisipe kòm kandidat nan eleksyon an 2015, mwen menm kòm fanm k ap fè politik, mwen pa pral vote on fanm tou senpleman, m pa pral vote on moun tou senpleman paske moun nan nan eleksyon, e notamman yon fanm. Jounen jodi an, m ap pran yon egzanp senp, yon fanm ki nan PHTK, pa egzanp, ki se yon pouvwa ke antank aktivis politik ke m ap goumen kont li, m pa pral vote w alò ke non w te site nan koripsyon, non w te site nan de gwoup moun k ap fè masak anndan peyi an, eksetera. Epi jis paske w se yon fanm, ou al nan eleksyon, m pral ba w vòt mwen pou sa. Pa kont, mwen menm poukisa ke m ap goumen? M ap goumen pou ke fanm sa li menm li gen dwa al nan eleksyon kèlkeswa nan pati politik ke l ye an. Kèlkeswa ideyoloji politik li ki gen dwa pa menm avè m, batay mwen pou ke gen plis fanm ki reprezante nan espas politik lan, se ke fanm sa a se nan espas sa l ye ki ke m retwouve m ladan l, ke fanm sa a se nan yon lòt espas, li gen chan pou li menm li fè le chwa al fè politik. Se sa batay mwen ye. E kounye a, lè m fin fè batay sa pou m gen 20, 30 fanm, 100 fanm, 150, 200, 300, 400 fanm ki prale an pòs pou eleksyon yo, ke mwen kapab tèlman gen chwa ke m ka chita m chwazi moun ki ale nan sans sa m bezwen kòm sitwayèn nan. Donk jounen jodi an, se anfèt yon fòm de manipilasyon, tou ke li ye lè yo di w ke sa k fè fanm pa ka rive nan espas ou a, se paske fanm pa vote fanm. Se yon fòm de manipilasyon ke li ye lè yo fè sa, paske anfèt, batay lan se pa sa ke li ye ditou. Batay lan se ke mwen menm antanke sitwayèn, se ke menm antanke sitwayèn, se ke nenpòt ki sitwayen, paske se pa fanm sèlman ki sipoze vote fanm non plis, se moun ki sipoze al vote fanm, se ke lè w rive nan espas pou fè chwa de yon lidè, e pou ale nan espas pouvwa, ou tèlman jwenn de fanm ki gen opòtinite, sa n ap pale nan sijè jodi a, pou yo envesti espas politik lan, ou ka chita w chwazi. Ou ka chita w di non, kandida sa, m pa retwouve m nan ajanda. M pa retwouve m nan diskou sa, e menm si l se yon fanm. Donk, batay lan se pa m bezwen 52 pousan popilasyon an al vote yon fanm pou nan eleksyon, non. M bezwen 52 pousan popilasyon an, m bezwen 100 pousan popilasyon an, gen ase de fanm ki kandida, gen ase de fanm ki gen konpetans, gen ase de fanm ki gen bagaj, gen ase de fanm ki reprezante nan espas politik lan, pou ke yo kapab fè chwa. Donk, jounen jodi an, pou m retounen a kesyon w lan, Mim, se mwen menm kòm yon moun ki te patisipe nan eleksyon, mwen kapab di w se yon espas ki ekstrèmeman, ekstrèmeman difisil. E notamman an Ayiti. Et quand on te dit que l'espace politique, c'est vraiment un espace qui gen des règles de jungle, se pa kòm, se pa teyorik, se vrèman dans la pratique, se sa ke li ye. Se dans les faits. Se klè. Se di vyolans ke w konfwonte nan espas politik yo, et notamment dans l'espace des élections. Vyolans sou tout fòm, an fèt. Que ce soit la violence symbolique, que ce soit la violence physique, la violence verbale, la violence psychologique, et même la violence économique, ke lè w deside rantre nan politik w ap konfwonte, fòk ou solid pou li. E kòm nou menm nou sosyalize, gon fason nou sosyalize tifi yo anndan sosyete an, nou gon jan nou sosyalize fanm yo anndan sosyete an, pou fè yo konprann ke gen de espas yo pa ka batay kont li. Yo pa gen ase de zam, nou pa ba yo ase de zam pou yo rantre pou y al batay kont yo. Donk, otomatikman nou fè yo konprann espas sa pa pou yo. Espas sa sal, espas sa se espas vòlè, se espas kriminèl, eksetera, pa rantre ladan l, rete deyò. Donk, ou p ap kapab. Lè w rantre ladan l tou, gon ansanm de zam fò w genyen pou w ka goumen ladan l. Mwen menm ki fè eksperyans eleksyon an 2015, mwen ka pale de sa. Men jounen jodi an, se pa sa l sipoze ye. Jounen jodi an, se ke nan tout chèn espas politik lan, sipoze gen de travay ki fèt jisteman pou ke fanm yo jwenn espas yo ladan l. Sa vle di ke se pa pou m prepare fanm nan pou l al fè vyolans tou. Se ke gen de mekanis ki pèmèt ke gen mwens vyolans nan espas politik lan, e ke anplis kounye a, si ta gen vyolans, ke moun k ap fè vyolans yo sanksyone. Paske sa se yon lòt aspè. Gen vyolans nan politik tout kote nan mond lan. Ok? Sa vle di se yon espas ki gen anpil enterè, anpil anje. Sa vle di ke se yon espas ki, wè sa m di w, li vyolan. Men mentnan, genyen de mekanis ki an plas, se ke si pa egzanp gon moun ki atake entegrite fizik mwen, ki atake entegrite pèsonalite m, m gon kote m ka pote plent pou li. Gon kote yo ka sanksyone l. Gon kote li ka pèdi, vwala, li ka pèdi, egzakteman, li kapab pèdi opòtinite pou l kandida oubyen pati l lan ka oblije retire l. Sa vle di ke anfèt gen de mekanis an plas pou pwoteje moun ki ka viktim vyolans lan. Donk, si n al gade yon rapò ke SOFA te fè, SOFA te soti yon rapò aprè eleksyon 2015, jisteman, sou patisipasyon fanm yo nan eleksyon an 2015 yo, youn nan pi gwo obstak pou fanm nan politik nan peyi Dayiti, se la kesyon de la vyolans. E jounen jodi an, n ap gade kantite zam ki genyen anndan peyi an, e zam sa yo pral itilize nan peryòd eleksyon. Zam sa yo ap itilize tou pou yo kapab gen de kontwòl de teritwa e politikman, pou yo gen de kontwòl de teritwa ekonomikman. Donk, jounen jodi a, ou menm, si ou pa genyen de arsenal ki ka kanpe anfas sa yo, w ap anvi di, m p ap antre la. Donk, nou ap pale de mank dopòtinite, tou sa yo jisteman se de obstak ki fè fanm yo pa ka genyen otan dopòtinite pou yo kapab patisipe aktivman nan politik. Wi, Pascal. E mwen te vle ajoute yon bagay. N ap pale de kantite fanm ki prezan oswa ki prè pou al vote, oubyen ki prè pou patisipe nan eleksyon, kòm prezidan, kòm brige pòs politik yo. Mwen panse ke sa ale pi lwen ke, paske nou sipoze prepare fi a, se pa lè moun nan ap grandi kòm si m ka di a, m adilt, mwen enterese a politik. Mwen panse gon travay a la baz, petèt ki pa fèt e ki ta dwe fèt nan lekòl yo, pou m ale pi lwen menm nan fanmi yo, nan fason ke nou menm nou leve timoun nou. Nou leve timoun nou lè nou gen yon tifi, lè nou gen yon ti gason. Kòman nou aprann tifi sa pou li kapab patisipe nan sa ki gen pou fèt nan fanmi an? Desizyon ki gen pou pran, n ale pou pi piti, nan tach menajè yo. Kòman nou menm nou aprann timoun yo, tifi, pou yo konpòte yo pa rapò, pou yo konpòte yo pa rapò avèk frè yo? M panse ke nou te ka kòmanse depi jan n ap leve timoun yo nan fanmi an, pou nou pa eseye fè de diskriminasyon ant fi e gason, sa se pou tifi, sa se pou ti gason. Lè m di sa se pou tifi, m ap pale de responsabilite ke yon manm nan fanmi an ta sipoze genyen. Tankou an ta di ke w ap di, pote, si moun sa bezwen pote yon bokit dlo ou piske se yon bagay ki nesesite yon fòs fizik, ou di non sa se ti frè w, oubyen se frè w la pou pote l pou ou. Men, alòske de tifi te ka ede yo pote l. Bokit dlo a pa gen anyen pou wè paske se paske m se yon gason ki fè m dwe pote l. Se paske m se yon tifi ki fè m dwe pote l. Non. Men se petèt se yon rapò de èske m gen fòs pou m pote l? Ou pa ta sipoze di l se frè w la. Sa se, a, frè w la pi fò ke ou. Ou ta fè l mye konprann ke se pa paske se frè w la, frè w la se yon gason pou l pote l. E si n ap prale nan lekòl yo, kòman yo edike timoun yo? Èske kòm se yon edikasyon sivik ki fèt vrèman, ni pou tout elèv, ki petèt kapab di, montre timoun nan ke wi, koze politik, ou dwe enterese w a koze politik. Se pa kòmsi lè w fin gran, lè w kòmanse antre nan laj de matirite pou koze politik enterese w. Sa k ap pase nan anviwònman w, petèt lè w majè a degre l ta sipoze w pral pote enterè a p ap menm, li ka bokou plis, men depi piti, kapab gen yon fason ke nou kapab edike timoun yo, swa nan fanmi oubyen nan lekòl, pou yo enterese yo avèk koze sa yo. Wi, li ekstrèmman enpòtan e se poutèt sa m te pale de sosyalizasyon nou. Lè m ap pale de sosyalizasyon, efektivman, se kijan nan divès espas sosyal yo, ke se fanmi, ke se lekòl, ke se legliz, kijan nou konstwi tifi yo avèk ti gason yo. Kòman wòl yo, ke yo rele wòl janre yo, kijan nou jere yo. Menm nan kesyon de lwazi, nan jwèt, ke n ap bay timoun yo, kijan nou prepare yo pou demen. Lè timoun nan anndan kay lan, tifi an ou ba l on ti poupe, ou ba l dinèt, eksetera, li gon travay ke li fè. Se pa de bagay ki anoden. Jwèt ke w bay timoun yo. Lè w bay ti gason w zam, ou ba l machin, sa vle di, tou sa kontribiye nan konstwi endividi an e nan konstwi l nan wòl ke l pral konnen ke li genyen pou l jwe nan sosyete an demen. Sa vle di, menm nan kesyon, lè w pral mennen timoun nan, ou mete tifi an nan dans, epi w mete ti gason an nan karate, oubyen tifi an nan, ti gason an nan foutbòl, eksetera. Sa vle di ke ki chwa ou fè, pa egzanp, alò ke nan tout sosyete nan mond lan, de kategori de moun ki plis viktim vyolans se fanm avèk timoun, men poutan se pa yo menm yo bay premye zam pou aprann yo defann tèt yo. Paske nan konstriksyon sosyal lan, yo toujou mete nan tèt tifi an ke l ap toujou gon moun ki la pou defann li. L ap on papa on moman, l ap on frè on moman, l ap on mennaj on moman, l ap on mari on moman. Ap toujou gon moun nan lavi l ki la ki pou leve sa k twò lou a pou li an, oubyen lè yo nan kay ansanm nan, ki sipoze leve lannuit al fèmen pòt kay lan, li menm li pa dwe fèmen pòt kay lan, oubyen kawotchou machin nan eklate, ki pou chanje kawotchou machin nan pou li. Et ça dépasse la question de la force physique, ça dépasse, c'est une question des rôles ke sosyete an estime sa se wòl mwen, sa se wòl gason an, pa anpyete youn sou lòt. E jisteman, sa pral gen repèkisyon jis nan patisipasyon moun nan anndan peyi an, nan ki espas li estime ke patisipasyon l lejitim. Jounen jodi an, mwen menm se yon bagay ke m repete souvan e ke m ap fè anpil travay sou li, se kesyon wòl potomitan, ke anpil feminis travay nan peyi Dayiti dayè. Men de manyè abreje, m toujou di moun yo, fanm yo potomitan anndan fanmi. Fanm yo potomitan nan yon espas. Fanm nan pa janm potomitan nan palman. Fanm nan pa janm potomitan nan palè nasyonal. Gon kote yo vle pou potomitan. Se la yo aksepte w potomitan, se la yo wè w kòm potomitan. Men lòt espas la, yo pa tèlman bezwen potomitan la. Ou mèt rete. E nou ka potomitan tout kote. Jisteman. Donk, tout bagay sa yo pral kontribiye nan ki wòl ou pral estime. Èske m lejitim pou m al chita nan yon emisyon radyo pou m ap pale de konstitisyon, pou m ap pale de eleksyon, pou m ap pale de ensekirite, pou m ap pale de bidjè peyi an, pou m ap pale de yon prezidan ki ilejitim? Sa vle di, èske m santi ke antanke sitwayen, sitwayèn, e menm la ankò, m poko menm rive nan sitwayèn, antanke endividi, ke mwen lejitim pou m foure bouch mwen nan pawòl konsa? Donk, efektivman, comme tu dis, Claudia, li soti depi nan tou piti. Mais quand je te dis tou piti, tou piti. Et c'est pas seulement dans la famille, c'est aussi dans les écoles, c'est aussi dans les églises, c'est aussi dans les autres espaces et d'organisation sociale. Maintenant, la deuxième chose, c'est que malheureusement en Haïti, nou gon moman nou kanpe, nou sispann fòme des citoyens et des citoyennes. Effectivement. Nou sispann fòme des citoyens et des citoyennes. Mwen pa renmen twò pran egzanp sa paske m twouve l on ti jan, li pa ale ase an pwofondè. E koze legliz ke w mansyone a, Pascal, vrèman. Pardon? Wi, koze legliz ou mansyone an vrèman enpòtan, paske byen ke se pa deba, se pa sant deba sa, men m panse ke legliz jwe yon gwo wòl, paske gen de relijyon kote ki anpeche fanm yo eksprime yo. Lè m di eksprime, ni okipe de plas, de desizyonèl anndan legliz la, paske yo se fanm, yo baze yo sou yon baz de relijyon, de doktrin, de doktrin, relijyon pou yo fè sa. E m panse ki vrèman pa ede nou, ki se yon bagay kiltirèl. Wi, men li pa, legliz, sa fè m di ansanm de, paske mwen menm, pa egzanp, mwen renmen pran egzanp sa tou, mwen fè 14 an kay mè. M fè 14 an kay mè, donk m vrèman, mwen menm, mwen pa t prepare pou m tounen fanm ke m ye jounen jodi a. Lekòl ke m te pase an pa t travay pou bay rezilta sa. Rezilta jenn fanm ki nan manifestasyon, rezilta jenn fanm ki pral nan eleksyon, rezilta jenn fanm ki deside, mwen menm m gen lòt bagay m vle akonpli nan lavi m, priyorite m se pa fè on pitit, marye kounya, e m toujou renmen bay blag sa tou, lè m tounen kay mè a, mè a toujou di m kilè m ap fè vi m, paske li estime ke m poko fè vi m, paske m poko gen pitit, m pa marye, eksetera. Donk, e mwen m te nan yon lekòl relijyez. Donk, efektivman, kòm tou an Ayiti, anpil lekòl, se de lekòl ki konstwi, ki jere pa de legliz. Donk, yo fè yon sèl, jisteman, pou yo transmèt ou yon fòm dedikasyon. Men, odela de sela, nan kesyon legliz lan, gon, pa kont, gon nyans pou nou toujou genyen. Legliz fè politik an Ayiti. Legliz fè politik anpil. Sa vle di legliz enplike anpil nan politik an Ayiti. Pa kont, manm anndan legliz yo, yo pa aprann yo pou fè politik e pa yo pa enplike yo kòm sitwayen, sitwayèn anndan politik. Depi pral gen eleksyon, tout legliz tounen espas pou kandida al fè kanpay. Ann ale sou Jean Bertrand Aristide pou n wè wòl legliz te jwe nan kesyon koudeta. Ann fè, nou ka remonte pi lwen, nou gen dwa menm depase Ayiti pou nou wè wòl legliz nan lagè, wòl Vatikan nan politik k ap fèt kote nan mond lan. Jounen jodi an, lè w pran egzanp peyi Dayiti, menm si m p ap menm remonte jis nan diktati, ann remonte aprè diktati, al gade wòl legliz. Legliz gen pye l plonje tout longè anndan politik k ap fèt nan peyi an. Pa kont, legliz toujou asire l ke manm li pa de endividi politik. Sa vle di se enstitisyon an ki anndan politik la. Men li pa asire l ke grenn moun nan li di w al vote. Li asire w pou l di w al vote, ou se yon sitwayen, ou se yon sitwayèn fò w al vote. Li pa fè edikasyon politik, li pa fè edikasyon. Alò ke enstitisyon an li menm, kòm swa, ou konn ki lè l fè politik, pa egzanp, lè l vle fè yon bagay la, li di w, nou pral fè yon mach. Oubyen gon lwa ki soti la, yo sispèk ki pral bay de bagay sou LGBT, yo mete moun nan lari. Sa vle di ke yo gon fòm ditilizasyon, m p ap vle di malsèn, men yon itilizasyon kanmenm de moun yo, sa vle di de grenn endividi anndan legliz lan, se lè yo vle. Men de manyè konstant, yo pa konstwi de sitwayen, sitwayèn. E menm jan pou m ka reprann e sa m t ap di talè an, odela di fèt ke edikasyon nou, sosyalizasyon nou antanke fanm, men antanke moun an jeneral, men antanke sitwayen, sitwayèn. Jounen jodi an, lè w ap gade, ann jis al pran egzanp kanpay Biden sot fè Ozetazini, epi al gade anndan lekòl yo, al gade nan adolesan, adolesant yo, kijan jèn yo enplike, kijan jèn yo konprann, e kòmsi sa k ap pase, dinamik politik k ap pase Ozetazini. Alò ke jounen jodi an Ayiti, ou gen enpresyon ke de manyè sistematik nou kraze tout zouti ki te ka pèmèt ke jèn yo konstwi yon sans sitwayèn. Anndan lekòl te gen kou sivik, pa gen bagay konsa ankò. Listwa ke n ap aprann anndan lekòl yo jounen jodi an, vreman kòmsi, jounen jodi an, kisa m aprann nan istwa Dayiti? Kisa m aprann nan ki moun nan istwa Dayiti? Jounen jodi an, avèk avènman rezo sosyal, kisa ke timoun nan gen aksè a nouvo medya e a medya tradisyonèl pou l konprann kisa ki politik nan peyi a. Epi, on lòt bagay, on mo ke m renmen, ke moun anpil fwa renmen dyabolize, la kesyon de lanbisyon. Ki anbisyon on jèn gen jounen jodi a pou l fè politik? On jèn adolesan jounen jodi a k ap gade Alexandria Cortez, k ap gade Ilhan Omar, k ap gade Vice President Etazini, k ap gade de moun, li kòmanse konstwi on anbisyon pou l tounen on pèsonalite politik, pou l tounen on fanm politik, pou l tounen on fanm ki pwisan anndan peyi l. Li gen on modèl devan l. Oke? Jounen jodi a, kijan nou vann modèl fanm sa yo anndan peyi a? Paske gen fanm k ap fè politik, menm si pa gen ase ki itilize espas politik yo. M ap pran yon egzanp senp. Madan Maniga te nan eleksyon kòm prezidant il y a quelques années. Men ale nan lekòl segondè pou al eseye konnen kisa yon jèn ki gen 16, 17 an jounen jodi a konnen de Mirlande Maniga. Kisa li konnen jounen jodi a de Ertha Pascal Trouillot? Kisa li konnen jounen jodi a de lòt fanm ki te itilize, ki te okipe espas politik yo? Sa vle di ke yon fanm, au-delà de l'éducation citoyenne, jounen jodi a menm lè m ap travay a jèn yo, m mande yo, konbyen nan nou menm ki gentan gen kat nan men nou ki gen entansyon al vote? Konbyen nan nou ki estime ke eleksyon k pral fèt la fò n gen mo pa nou pou n di l e nou rejte de seri de bagay paske li retire dwa nou kòm sitwayèn pou nou al vote lè yo ba nou yon kat Dermalog ki dès le départ gon pwoblèm nan pwosesis elektoral la? Anpil di w bon, yo pa pral vote, yo pa pral nan eleksyon, eksetera. Men m toujou di yo, gen fanm ki bay lavi yo nan peyi Dayiti, ki aksepte mouri, pran prizon, pran egzil pou ke jounen jodi a nou gen dwa pou nou vote antanke fanm. Nou pa ka krache sou batay sa yo. Nou pa ka krache sou batay de fanm ki pratikman vwe lavi yo pou fè fanm jounen jodi a kapab gen dwa a site, dwa a pale nan politik peyi a. Nou pa ka krache sou batay sa yo. Nou pa ka krache sou eritaj sa yo. Donk, efektivman, Claudia, li a plizyè nivo. Li nan kesyon edikasyon, li nan kesyon sosyalizasyon, li nan kesyon aksè a lenfòmasyon, li nan kesyon kisa politik ye jounen jodi a nan peyi a. Kisa politik ye? Èske politik lan se jis yon espas pou al anrichi tèt ou? Mwen menm, mwen fè palman frankofòn Kanada. Lè mwen fè palman frankofòn, gon mwen k rive gon jou, mwen gon pwojè de lwa ki pase nan palman an avèk gwoup ke m t ap travay lan. M kriye. Mwen kriye pou de rezon. M kriye paske se te de nwit travay, se te anpil bagay. Epi m kriye paske m poze tèt mwen kesyon, èske m ap janm gen chans fè sa nan peyi m? Èske on jou m ap rive parlemantè nan peyi m pou tout travay m fè, m ap chèche alyans, m ap eseye konvenk moun, èske on jou m ap gen chans reyalize tèt mwen konsa? Èske m ap gen yon palman ki pèmèt mwen reyalize tèt mwen konsa? Mwen se feminis. Mwen toujou gen anbisyon mennen pledwaye m, jwenn de alye anndan palman ki gen konn sa sa vle di, m pote yon pwojè lwa, defann li, eksetera. Lòt jou mwen t ap pale, m t ap di, èske Ayiti ap janm ban m chans pou m yon fanm politik, jan ke m gen fanm politik atravè mond lan ke m admire, ke m vle, m ap gade yon seri ki rele Madam Secretary, ok, kote ke m ap di tèt mwen kèt, fòk peyi an ban m chans fè sa. Kòmsi pou m ap goumen, e m konnen m ap goumen pou politik tout bon. E m t ap pale avèk yon anbasadè dènyèman, kote ke m t ap pale jisteman de kesyon eleksyon ke yo vle enpoze nou nan peyi an, epi mwen t ap di l ke w ap vòlè chans mwen kòm jèn nan peyi Dayiti pou ke mwen gen yon moun k al nan eleksyon ki kandida, pou m chita pou m goumen pou li kòm kandida, pou l gen eleksyon, pou m gen satisfaksyon pou m di m konnen m te batay pou moun sa gen eleksyon. M di menm jan m ap gade de moun ki nan lòt peyi, lè yo gen eleksyon, yo konnen se travay yo travay, y al nan yon pwosesis ki fair, yon pwosesis ki ekitab, e yo konnen yo batay, èske m ap jwenn chans sa nan peyi m? Donk, se de bagay mwen aspire a yo kòm aktivis politik. Mwen aspire a yo kòm aktivis feminis, men ke èske peyi a ban m chans pou m fè yo? Donk, e se de bagay ki tris. Se de bagay ki tris paske se de anbisyon ke yo ye. E mwen aksepte yo kòm anbisyon, mwen admèt yo kòm anbisyon. Mwen gen anbisyon fè politik nan peyi m, men fè politik, sa vle di je politik, sa yo rele politik tout bon an. E mwen vle goumen pou Ayiti ban m chans sa pou l bay lòt fanm, bay lòt jèn chans sa. E jisteman, paske menm jan w gen anbisyon an, se plizyè lòt jenn fanm ankò ki gen menm anbisyon sa. E sa m vle raple pou moun ki ap swiv live lan, se ke nou avèk Pascale Solages jodi an, se yon aktivis politik, se yon feminis, se yon fanm ki nan kesyon finans oubyen ki nan kesyon dwa, etsetera. dwa moun, donk nou plis pale de sektè politik lan. Men, se vrèman nan tout sektè nan lavi nasyonal lan ke jodi an, nou vle motive fanm enplike yo ladan l. Donk, jodi an nou gen dwa vrèman pran ka Pascale Solages lan ki nou kapab wè trè enplike, ki gen bèl anbisyon nan politik, ki tankou tout moun konnen, tankou l sot di l, men ou menm, pou ki sektè w gen anbisyon egzakteman? E kòman ou menm ou ka enplike ladan l? Donk, se vrèman kesyon sa a tou jodi an nou ta renmen ke ou poze tèt ou e ke nou ap eseye pote yon limyè pou ou ansanm avè l. E Pascale, èske ou panse gon sektè an Ayiti ki plis bezwen enplikasyon fanm yo kon lòt? M konnen sektè politik lan li se yon gwo pwoblematik e selon tout diskisyon sa nou sot gen ansanm avè w lan, anfèt, m panse ke tout moun ka rann yo kont vrèman ke gon gwo, gwo, gwo lese ale nan sa, e nou sot fè yon gwo pale depi nan kesyon nan fanmi, nan lekòl, nan legliz, tou sa. Kesyon politik lan, nou bezwen plis fanm e definitivman ladan l. Men èske ou panse gen lòt sektè nan lavi nasyonal lan ki merite plis enplikasyon fanm yo? Se poutèt sa ke lè m te kòmanse pale an, mwen te di ke se vre ke n ap batay anpil pou ke gen plis patisipasyon fanm nan espas politik yo, men li sipoze patisipasyon fanm nan tout espas anndan peyi a. Jounen jodi an, pa egzanp, si nou pran espas sektè ekonomik lan, ok? Se vre ke nan sektè enfòmèl lan, lè w ap pale de Madan Sara, lè w ap pale de fanm k ap fè biznis nan peyi Dayiti, fanm pote yon gwo pati nan ekonomi an sou do yo. Men anpil se nan sektè enfòmèl. Enfòmèl. Donk, sa vle di, jisteman, Donk, of course ke, e se sa m t ap pale talè a de reprezantativite, ki reprezantativite, e ki kote yo reprezante, e ki jan yo reprezante. Donk, sa vle di, jounen jodi an, sektè enfòmèl lan gen tout defi l, li gen tout anje l, li gen tout difikilte ke fanm yo ap konfwonte ladan l. Paske deja, menm lè w nan sektè fòmèl, Leta pa gen okenn, oubyen trè pe de bagay ke l mete an plas pou l pwoteje w kòm moun k ap envesti nan peyi an, kòm moun k ap fè biznis nan peyi an, kòm moun k ap kontribiye nan ekonomi peyi an. Donk, lè w nan sektè enfòmèl yo, e notamman gen anpil travay ki fèt sou sa, lè w ap fonksyone nan espas e mache piblik, lè w ap fonksyone nan espas e piblik yo, pa nesesèman mache, men moun k ap vann nan lari, eksetera. Lè w ap fè komès antre peyi, sa vle di gen anpil fanm k ap fè komès ant Sendomeng, Panama, Lachin, eksetera. Donk, fanm sa yo, mwen fè yon travay avèk Nègès Mawon o nivo de mache piblik yo, e notamman mache piblik nan zòn metwopolitèn yo. Kote ke w jwenn fanm yo trè prezan, gen fanm k ap di w y ap brase milyon pa mwa, men lè w ap gade kondisyon travay fanm sa yo, lè w ap gade kondisyon ke fanm sa yo ap fonksyone kòm moun k ap pote nan ekonomi peyi an, se bagay franchman ki ekstrèmeman grav, ekstrèmeman tris. Kounye a lè w al monte pi wo, nan sa yo rele sektè prive, entre guillemets, ok, paske m di l entre guillemets, paske la ankò se yon gwo deba, lè w ap pale de sa k sektè prive an Ayiti. W ap gade kounye a plas fanm yo, lè w ap gade vwa fanm yo nan espas sa. Sa vle di ke lè w ap gade kesyon chanm de komès yo, lè w ap gade gwo biznis ki ap jenere oubyen k ap jwenn kontra milyon anndan peyi an, lè w ap gade ki pousantaj oubyen ki plas ke fanm yo okipe ladan l. E odela de sela, n ap pale de espas petèt sosyal yo, tout lòt espas yo. Paske sa ki rive se ke fòk nou pa rete, menm jan n te di an, nan lefèt de, ok, nou vle fanm nan tout espas. Jounen jodi an, gen yon remiz an kesyon tou de divès espas yo. Sa vle di, kisa divès espas sa yo ap regle anndan peyi an? Sa vle di, kijan yo òganize yo anndan peyi an? Ki mo yo gen pou di nan sa k ap pase oubyen ki wòl yo genyen nan sa k ap pase anndan peyi an? E jounen jodi an, ke gen plis fanm ki envesti yo, jisteman, paske nou vle yon reyèl chanjman. E ke reyèl chanjman li sipoze pote pa divès gwoup de moun anndan sosyete an. Donk, se pa sèlman dan lespas politik. Paske chak espas sa yo genyen de enfliyans, yo genyen de enpak sou kijan lavi a òganize anndan peyi an. Mwen menm, se yon eksperyans m toujou fè. Mwen se aktivis feminis, mwen se aktivis politik, sa vle di mwen fè pati de divès lòt gwoup ki pa nesesèman de gwoup feminis. Men se chak jou antanke fanm, antanke aktivis, m ap konfwonte de moun k ap batay pou menm bagay avè m, k ap batay kont koripsyon, k ap batay pou yon pi bon peyi, k ap batay kont dis, k ap batay kont dat, k ap batay pou dwa moun. Men depi yo rive sou mwen, le machisme, le sexisme, lavyolans. Ou gen enpresyon ke nan liv chanjman peyi ap li an, yo pa wè kesyon dwa fanm nan ladan l. E anpil fwa, non, se klè, mwen rankontre anpil moun ki bò kote m, k ap batay pou de seri de kòz avè m, men depi nou rive sou teren pou nou di kesyon dwa fanm nan, li sipoze priyoritè, kesyon dwa fanm nan, li sipoze sou tab lan, tout entelektyalis yo monte yo, yo gen tout kalite teyori pou yo rale devan w, yo gen tout kalite bemòl, tout kalite nyans pou yo mete nan sa ki gen pou wè avèk dwa w kòm fanm, avèk dwa w kòm moun. E notamman li enpòtan pou nou sinyale sa paske se te egzakteman reyalite sa ki te mennen 3 avril 86. Lè medam yo te fin batay kont diktati. Fanm nan peyi Dayiti ap batay depi sou okipasyon amerikèn. Oke? Sa vle di fanm yo te trè enplike nan kesyon batay kont ameriken ki te okipe Ayiti depi peryòd 1915, 1934. Yo pral batay, yo pral kontinye batay kont diktati. Fanm ayisyèn batay anpil kont enjerans etranjè, notamman kont MINUSTAH. Sa vle di ke les femmes haïtiennes ont été de tous les combats. Lè fanm yo fin batay kont diktati, Duvalier ale 7 fevriye 86, se paske jisteman yo te konnen yon ansanm de gwoup de moun ki t ap goumen batay avèk yo kont diktati, pou demokrasi, eksetera, lè w pral rive nan kesyon dwa fanm nan, li pral tounen yon bagay ki pa priyoritè nan demokrasi k pral konstwi an. Fanm yo te asire yo ke Duvalier ale 7 fevriye 86, 3 avril 86, yo pran lari pou yo di kat la ap rebat, kat la p ap rebat san fanm yo, e kat la p ap rebat san priyorite fanm yo nan batay la. Donk se pou vous dire que faut jamais se donner l'illusion que depi w ap mennen yon batay pou yon pi bon peyi, otomatikman spesifisite batay ou antanke fanm pran an kont. Se pa toujou konsa e li repete nan plizyè peyi atravè mond lan. Donk, medam feminis yo, òganizasyon e medam ki te òganize yo, fanm yo te deside 3 avril 86 pou yo te di, nan demokrasi k ap konstwi an, kesyon dwa sosyal ekonomik fanm yo, dwa politik fanm yo, kesyon sante fanm yo, tout sa yo fò yo pran an kont nan demokrasi nou di nou bezwen konstwi. E se la menm reyalite ojodwi. Feminis yo enplike anpil nan kesyon batay kont koripsyon, batay kont movèz gouvènans, batay kont diktati jounen jodi a, batay pou de eleksyon ki fyab, transparan e kredib anndan peyi a. Men jounen jodi a ankò, li rete yon defi pou ke kesyon dwa fanm nan rantre de manyè priyoritè anndan konba sa yo. E se la pou nou rete veyatif, se la pou nou trè estratejik, e se la pou nou trè entelijan lè nou pral di ke nou te batay ansanm, E jounen jodi an nan rezilta batay lan, tout moun, avèk tout sa yo ke yo pote yo menm kòm pwoblematik ki pwòp a yo menm, yo sipoze adrese nan solisyon yo, nan repons ki gen pou pote anndan peyi a. Efektivman, Pascal. E selon ou menm, kijan nou menm, ou menm tou ki se yon fanm angaje, ou angaje w nan zafè politik, nan defans dwa fanm, dwa moun, E nou kapab di ke bagay sa a, se pa, nou gen yon jenerasyon, jenerasyon k ap vini an, se li pou nou sove. Petèt ke nou gentan, jenerasyon pa nou an, m pa di li pa ka sove, men si nou ale pou nou pran yo depi a la baz, kòmsi ti fi k ap grandi yo, pou nou kòmanse prepare mantal yo, prepare pou yo kapab pran dè desizyon a lavni, M panse se yo menm pou nou sove. E ou menm antanke fi ki angaje w nan plizyè sektè, kijan w panse lòt fi parèy ou tou, avèk ou menm, nou kapab kreye ouvèti pou timoun sa yo, tifi sa yo petèt ki gen 12 an, ki poko majè, ki poko vrèman enplike yo, ni konprann kisa politik vle di. Oubyen se pa sèlman nan politik, nan tout lòt sektè nan peyi a. Kòman nou menm nou kapab kreye ouvèti pou timoun sa yo, pou tifi sa yo, yo kapab grandi, yo ka jwenn de modèl tou, e yo menm pou yo travay pou lòt Ayiti ke nou tout ap pale jounen jodi a? M panse ke nou gon travay ke nou menm nou kapab fè, se o nivo de divès òganizasyon ke nou mete sou pye. Pou kòmanse, tout plan sa yo, pa gen plan sa yo, travay sa yo nou pa ka fè l pou kont nou. Se Leta, avan tou, ki mete tout sa ki pou mete an plas pou jisteman kreye de sitwayen, sitwayèn anndan peyi a. Jounen jodi an, ke w vle l, ke w pa vle l, sa ke timoun nan ap aprann nan lekòl lan, se edikasyon nasyonal ki oryante l. Jounen jodi an, sa k ap pase anndan legliz yo, sa vle di ke m poko rive nan nivo pa m nan. Men fòk gen de pledwaye ki fèt pou ke espas pouvwa a kapab li menm rewè ki fòm de sitwayen, sitwayèn l ap konstwi anndan peyi a, e sa li pral fèt o nivo de enstitisyon yo. Li pral fèt o nivo de divès kote ke jisteman y ap fòme moun yo. Donk sa vle di fòk gon travay ki fèt. Bon, nou menm nou ka toujou fè pledwaye, sa vle di, pa egzanp, m pral ba w egzanp senp. Pledwaye ap fèt, pa egzanp, pou gen pwogram edikasyon seksyèl anndan lekòl, pa egzanp. Oke? Se menm jan pledwaye ka fèt pou ke genyen de pwogram ki, vwala, aprann timoun yo kisa politik ye, eksetera. Sa vle di ke nan divès espas konstriksyon sosyal yo pou gen travay sa a ki fèt. Mentnan, nou menm nou o nivo de la sosyete sivil, nou o nivo de òganizasyon, kòm ou pale de nou, m ap pale de òganizasyon fanm, òganizasyon feminis, se kontinye fè travay nou o nivo de kominote yo, pou nou kapab fè pati pa nou an. Sa vle di, je vais te donner un exemple simple. Nègès Mawon gen yon pwogram ki pral kòmanse an 2021 ki rele Mwen se tifi, mwen gen pouvwa. Ki se esansyèlman yon pwogram ki pral travay avèk des adolescentes nan kesyon edikasyon a la sitwayènte, edikasyon politik. Sa vle di ke nou pral fè de tifi okipe de pòs, sa vle di al nan eleksyon, monte de gouvèneman fi, e travay avèk de moun ki te an pòs, travay avèk de moun ki gen ekspètiz, fè yo monte ansanm de pwojè de lwa, fè yo monte ansanm de politik gouvènemantal, fè yo fè tout travay ke yo te kapab fè si yo nan yon espas politik. Pwogram nan rele Mwen se tifi, mwen gen pouvwa, li dire 1 an, kote ke ou gen gouvèneman se tifi k ap ladan yo, ou gen palman se tifi k ap ladan yo. Sa vle di vreman mete yo nan de posti de, vwala, nan de kote y ap okipe de espas politik, e fè yo fè menm travay ke yo t ap gen pou yo fè si yo te nan espas politik sa yo. Sa vle di sa se yon travay ke w kapab fè pou kapab jisteman kòmanse konstwi de tifi, de adolesant ki gen konsyans de kisa sa vle di fè politik, ki enpak li genyen, kijan l ka fèt e kijan li lejitim li menm antanke tifi pou l di tèt li, Demain, je veux être appelée madame la députée. Demain, je veux être appelée, je veux être sénatrice de la République. Demain, je veux être maire. Demain, je veux être présidente. Sa vle di li santi li lejitim pou li aspire a sa. Fè, kontinye fè travay edikasyon. Òganizasyon yo fè anpil travay edikasyon o nivo de kominote yo. E menm sipleye a Leta k ta sipoze ap fè sa. Kote ke w ale, w ap fè fòmasyon, w ap fè sansibilizasyon, w ap bay enfòmasyon. Sa vle di ke tout travay sa yo, yo fèt o nivo de kominote yo. Kote ke òganizasyon fanm yo, yo menm, yo sipòte de moun anndan kominote yo, ki yo menm swa vle sa oubyen ki pa menm konnen sa e ki ap aprann yo sa. Donk sa vle di ke sa se limit travay ke nou kapab fè kòm des organisations de la société civile e ki kapab pote pati pa yo anndan kominote yo. Fè de travay, fè materyèl vizyèl, itilize rezo sosyal. Sa vle di ou kap fè yon kapsil. Jisteman, jisteman. Vwala, pou di men kisa wòl yon depite ye, ou ka tifi ou depite, vwala kisa sa. Sa vle di ke fè menm moun yo konprann kisa wòl yo ye. Jounen jodi a, nenpòt sitwayen, sitwayèn ou pran nan peyi a, ou mande l ki wòl yon depite. Li gen dwa pa konnen. Ki wòl yon senatè? Li pa konnen. Ki wòl yon majistra? Li pa konnen. Kisa, èske prezidan w lan ta sipoze ap di w chak fwa li te live ke l fè yon bout wout? Èske se wòl yon prezidan sa? Se di ke menm sitwayen, sitwayèn nan pa gen konsyans de kisa pòs sa yo vle di, ki responsablite ladan yo, e se poutèt sa ke gen anpil deriv. Paske jounen jodi an, le rôle d'un parlementaire, ce n'est pas le rôle de maire. Men jounen jodi an, gon bann palemantè, se travay majistra y ap fè, se travay pouvwa lokal y ap fè pou yo ka asire yo ke yo reeli. Donk, moun nan pa menm gen konsyans ke, antanke depite zòn mwen, se lwa pou al vote nan palman pou mwen. Ou konprann? Si m bezwen tèl lwa pase, eksetera, men ki wòl ou? Ou konprann? Se di moun yo pa menm konn ki wòl ke moun ki, ke yo vote, k ap travay pou yo. Paske yo pa chèf nou yo ye, se nou k chèf yo. Donk, yo pa menm gen konsyans de sa. Donk, sa se tout un travay d'éducation. Paske, jounen jodi an, pou nou gen yon popilasyon ki pa kesyone, ke nou gen yon prezidan k ap monte live chak semèn, k ap di w, men konbyen tibin li enstale, men konbyen kilomèt wout li fè. Men sa vle di ke, tu vois, de bagay, ou pral inogire pon, ou pral inogire, kisa ou konn al inogire ankò? K ap inogire basen. Ou konprann? Sa vle di ke se tèlman trivyalize de pòs ki se de pòs prestijye, de pòs ki se de pòs ki wotman estratejik anndan peyi an, pou yon prezidan ap inogire basen, ke moun yo pa menm gen konsyans ke se a la limit un manque de respect. Se a la limit un manque de respect pou mwen antanke sitwayèn. Ou wè sa m di w lan? E a la limit un manque de respect pou tèt ou. Ya, se vrè. Ou konprann? Donk, se di tout sa yo se de travay d'éducation, de travay d'information, de travay. Mwen menm, lè m ap gade, lè m ap gade kiyès ki senatè m, m fèt m te Pòtoprens. Tout moun konn kiyès ki te senatè Lwès. Tout moun konn kiyès ki te depite Dèlma. Oke? Lè m ap wè moun sa yo ki sa sipoze reprezante m. epi m ap gade kòmsi mwen aspire a gen respè pou yon moun ki reprezante m. Mwen aspire a kapab evalye travay yon moun ki reprezante m. Men bagay lan tèlman desann ba, pa menm gen mwayen pou evalye kwakseswa. Jounen jodi an, deba k ap fèt, se konbyen milyon k depanse nan palman pou kafe. Tu comprends? Sa vle di, vwala, nou tèlman trivyalize espas politik lan, ke jounen jodi an pa menm gon deba. Pa ka gon vrè deba sosyal ki chita vrèman pou lokal, jounen jodi an. Mwen m t al nan eleksyon kòm mè. Men jounen jodi an, gon bann ajan enterimè ki deja, dès le départ, ou konprann, deja ilegal, sa vle di ke, ou konprann? Men, al gade kiyès ki ajan enterimè. Al mande ki, lòt jou te gon, bon, à la limite, j'ai envie de rire de ça, men se ekstrèmman grav, moun yo ki t ap inogire yon poubèl. Ou gen de moun, de mè ki ap inogire yon poubèl. Sa vle di ke Bagay ki toutafè nòmal, e ki ta dwe la jodi an. Sa fè l'objet d'une nouvelle. Sa se, tu vois, c'est tout ce travail d'éducation. Lè yon chèf vin nan zòn mwen, li vin inogire yon lopital, m pa gen pou m ap aplodi l. Se kòb taks mwen. Paske se son travay. Wi, c'est son travail de le faire. C'est-à-dire que tout ce, nou menm sa nou kapab fè, se kòmanse pa fè travay edikasyon sa. Paske pa bliye tou, nou se sosyete sivil. Anpil moun konprann ke nou kapab ranplase, jwe wòl, non. Fòk nou kite bagay yo nan plas yo, toujou kontinye fè presyon pou moun k ap touche lajan taks nou, moun k ap jwi privilèj sou lajan nou, moun k ap jwi privilèj, k ap monte desann, ki gen tout, ou konprann, pou nou fè yo pran men yo. E fè yo konprann ke se sitwayen an ki chèf moun ki nan plas politik lan, se pa le contraire. Donk, apre sa tou, lejitime moun yo kòm etan de moun ki ka fè politik, lejitime fanm yo kòm de moun, lejitime tifi yo kòm de moun. Ou ka aspire prezidant, ou ka aspire senatris, ou ka aspire depite, ou ka aspire minis, ou ka aspire nenpòt pòs nan peyi an. Sispann kite yo di tifi yo, se paske fanm pa gen konpetans anndan peyi an. Je suis désolée. Si konpetans te premye kritè pou te fè moun fè politik nan peyi an, pa t ap gen politisyen ann Ayiti. Oubyen t ap gen trè peu. Paske se la chose qui leur manque le moins. Oubyen menm si yo genyen l, ils mettent leurs compétences au service de quoi? C'est-à-dire que jounen jodi an, cette mauvaise foi et ce discours manipulateur de dire que, oh oui, se paske fanm yo pa fòme tèt yo, al jis gade istwa politik peyi an pou nou konprann ke se yon diskou de manipulation ke li ye. Of course ke nou vle konpetans nan peyi an. Bien sûr ke nou vle ekspètiz nan peyi an. Men nou sitou vle de moun ki gon vizyon de ki kote yo pral a peyi a e ki mete ekspètiz yo. Jounen jodi an, gen anpil moun ki gen doktora ki nan pouvwa an plas lan. Gen anpil moun ki doktè, ki gen metriz, ki gen sesi, ki gen sela ba, ki nan pouvwa an plas lan. Epi al gade sa k ap pase nan peyi an depi les 5 dernières années. Antouka, li pa reflete sa. Jisteman, epi poze tèt nou kesyon ke au-delà de la compétence, paske konpetans la ekstrèmeman enpòtan, li nan premye sa ke nou bezwen, fò n gade ki moun moun yo ye. Ki vizyon de peyi a yo genyen? Ki vizyon de viv ansanm yo genyen? Ki vizyon de Ayisyen ke yo genyen? Jounen jodi a, nou gen de moun ki gen doktora k ap vin enpoze nou yon referandòm konsa jounen jodi a. Li enpòtan pou nou gade kiyès moun yo ye, ki pakou ke yo genyen, kisa yo t ap defann anndan peyi a. Pou jounen jodi a, kisa yo pral ba nou kòm politik. E menm jan gon zanmi m ki te ekri sou Twitter ki tèlman bèl, si Jovenel te bon moun, se pa Martelly ki t ap ba nou. Paske lè n al gade ki moun moun yo ye, fò n ka deside èske moun sa a gen dwa, èske l gen lejitimite pou l dirije nou kòm prezidan, kòm minis, kòm premye minis ou autre. Jisteman. Bon, e deba a vrèman enteresan, men nou pral mete yon fen byento. Men avan ke nou ale, Pascal, sa mwen ak Claudia, nou ta renmen ke nou touche, se aspè opòtinite, m kapab di konkrètman yo. Aktyèlman la, yon jenn fanm ki ap gade live nou e ki ase motive pou li menm li pran desten l, m kapab di, an men, pou li enplike l nan kèk anbisyon ke l genyen, ki opòtinite ki trase, ki genyen, menm si l ta minim, kisa ki genyen jodi an, ki kote yon fanm ka tounen pou l di, ban m antre la pou m eseye abouti? Bon. Paske sa m vle konnen, èske se vre fanm yo ap fè fas avèk yon mank opòtinite, yon mank ankadreman? Se klè. Premyèman, se nan ki espas ou ka fè politik jounen jodi a anndan peyi a. Bon, premye pòt dantre a, se ta sipoze pati politik yo. Wè. Nou dakò sou sa. Donk, jounen jodi a, ann gade, ann fè yon kartografi de pati politik yo anndan peyi an. M pa panse ke li twò Li twò, vwala, fabile. Nou twò wè twòp bon bagay, ok? Se gen anpil pati politik ki egziste depi lontan anndan peyi an. Ki fòs pati politik yo? Èske se de pati politik ki mobilize sèlman pandan peryòd eleksyon? Kijan pati politik yo, anndan pati politik yo, reprezantativite fanm yo ye? Kijan opòtinite anndan pati politik yo pou fanm yo ye? Nou ka pran yon egzanp senp. Anndan yon pati politik? Èske gon politik de genre anndan pati politik la? Nou ka jis gade sa. Se des endikatè ke w kapab gen. Ou gen de divès endikatè ke w ka ale, w al anndan yon pati politik pou wè, avèk divès endikatè sa yo, konbyen fanm ki gen nan pati politik yo, nan ki espas fanm yo ye anndan pati politik yo, nan dènye eleksyon, konbyen fanm pati politik sa te voye nan eleksyon, ki pousantaj lajan pati politik sa te envesti nan fanm sa nan eleksyon, nan ki nivo li envesti lajan nan fòmasyon fanm anndan pati politik sa, konbyen lajan li depanse nan rekrite fanm pou antre anndan pati politik la, konbyen fanm ki nan, se le mo ki m'échappe, antouka, nan sa ki pi wo enstans desizyon anndan pati politik la, konbyen fanm ki ladan. Donk, gon ansanm d'endikatè, lè w al anndan pati politik la, ou kapab wè ki nivo d'abandon fanm tou anndan pati politik la. Sa vle di, lè fanm yo rantre, konbyen tan yo rete, èske yo soti anndan pati politik la. Donk, gon ansanm d'endikatè ke w kapab fè yon lis pou ale pou gade èske nesesèman pati politik sa yo, se de espas ki demokratikman enklizif pou fanm e ki pèmèt jisteman ke yo kreye de opòtinite pou ke fanm sa ka gon vrè leadership politik, yon vrè pouvwa politik, non sèlman anndan pati an, men andeyò de pati an. Donk, premye sa m te ka di, politik, pou m kòmanse, se sa. E dezyèmman, kesyon, yon fanm, yon jenn fanm, yon adolesan ki vle fè politik jounen jodi a nan peyi an, fòk ou gen kanmenm tou yon minimòm d'eksperyans o nivo de petèt de òganizasyon. Sa vle di ke ou gen dwa pa nesesèman premye espas ou antre se de pati politik, men ou fè de eksperyans nan de espas òganizasyon, òganizasyon jèn, òganizasyon fanm, òganizasyon, sa vle di yon espas kanmenm kote ke ou kapab chita, ou travay, ou reflechi, ou aji anndan kominote w. Paske se sa fè m t ap di talè a, fòk gade kote moun yo soti. Sa vle di ke, m ap pran egzanp senp, mwen menm ki al nan eleksyon an 2015, sèt, mwen al nan eleksyon, mwen pa rive eli, sa pa vle di ke pou mwen, wòl mwen antanke sitwayèn kanpe la, ou pa pral tande m jis lè gen eleksyon. Apre sa, sa pa vle di ke nan kominote ke m ap viv lan, jis paske m pa gon pòs politik, pa gon travay ke m pa kapab fè, pa gon aksyon ke m kapab poze, m pa ka kontribiye mwen menm. E ke odela de sela tou, ke mwen kite yo fèmen bouch mwen kòm sitwayèn politik anndan peyi a, kòm ayisyèn anndan peyi a. Sa vle di ke jounen jodi a, ou gen dwa sèt pa ko nan yon pati politik, ou gen dwa sèt poko nan yon pòs politik, men kijan ou enplike w nan kominote kote w ap viv? Kijan ou mete ansanm avèk lòt jèn parèy ou? Kijan ou kòmanse konstwi yon leadership? Li gen dwa depi anndan lekòl ou. Li gen dwa depi, si tu es encore au secondaire, komite klas yo. Ok? E aktivite k ap fèt nan lekòl lan. Nan kisa ke w enplike w pou w aji nan divès kote ke w ye a? Anndan legliz lan. Sa vle di, ou sipoze yon endividi aji. Egzakteman. Èske ou fè volontarya yon kote? Èske ou fè benevola yon kote? Èske ou swiv fòmasyon? Fòmasyon ap bay tout kote nan peyi a. Èske ou al chita yon kote pou swiv yon fòmasyon? Èske gen yon live k ap pale de sijè a, ou enterese ou anba live lan? Lè w al sou YouTube, kisa w ap gade? Èske w ap fòme tèt ou? Ki liv w ap achte? Èske w al nan yon bibliyotèk? Se di ke gon premye travay ke se ou menm ki pou fè l, bay tèt ou. M toujou di sa, 2021, l'ignorance n'est plus une excuse. Google, YouTube, rezo sosyal, kijan ou eseye anmagazine konesans, anmagazine enfòmasyon au fur et à mesure pou ou menm ou kapab kòmanse aji au niveau de kominote ou. Kòmanse gen de espas tou. Ou gon espas rezo sosyal, kisa w pataje sou li, ki lide w pataje sou li, kiyès ou swiv, ki lide w bay sou sa k ap pase anndan peyi an. Jounen jodi an, m ap gade jèn 16, 17 an k ap fè kanpay pou prezidan oubyen pou lòt moun nan lòt peyi. Jounen jodi an, kòmsi, èske lè gon bagay, ou ap pale de konstitisyon, ou kirye pou konnen kisa sa enplike, bagay sa ap pale referandòm, etsetera. Èske ou kirye de sa? Oubyen èske lè w monte sou, èske lè w monte sou Facebook, sèl sa w ap pataje, se de bagay, bon, m pa vle sinon pou m pa fwase moun. Ok? So, sa vle di, bagay pou nou pale, men. Tu sais, mwen menm, sensèman, m fè m yon ide de yon moun, rien que pou m al sou paj Facebook. Ah, m pa konnen, petèt ke li ka gon biyè, wi, sa m ap di an. Petèt ke li ka, men mwen, pa egzanp, m al gade sou rezo sosyal ou, kisa w pataje? Kisa w poste, kisa w ap di sou Twitter ou, kisa w ap di sou Facebook ou, kisa w pataje, pa egzanp, yon moun ki machis, jounen jodi a. Ou konprann, yon moun k ap pale vyolans sou fanm akseptab, oubyen w ap pale de fanm pa sipoze di sa, sipoze dat. M gentan, real quick, gen de enfòmasyon mwen gentan anmagazine. Donk, sa vle di ke gon premye bagay travay k ap fèt. Jounen jodi a tou, gon vag opòtinite daktivism. Sa vle di aktivis politik. Gen de moun ki pa nan espas politik, men ki de manyè trè klè deside yo gen mo pa yo pou yo di nan politik k ap fèt anndan peyi a. Koripsyon. Kisa w di sou koripsyon? Kisa w aprann de koripsyon? Rapò k ap soti yo, rapò sou dwa moun, rapò sou Petro-Caribe, rapò sou bidjè k ap soti anndan peyi a, èske w enterese? Èske w aprann? Èske w al chita nan de espas kote y ap fè fòmasyon? Gen fokal, gen kle, gen, anfen, gen òganizasyon k ap fè fòmasyon, k ap envite moun ki gratwi. Kòmanse, sa kòmanse a pati de la. Ou kòmanse kreye, ou kòmanse kreye. Ale vwè tout pakou de seri de medam jounen jodi a. Yon bagay ou di, Pascale, ki trè enpòtan. Wi. M pa tande w. Yo met nan tèt yo se anpil bagay. Bagay la Leta pou kreye opòtinite a. E m vrèman renmen apwòch ou an kote w ap di ke opòtinite a ou kapab kreye l. E dèfwa opòtinite yo devan zye nou, nou pa sezi yo. Oubyen nou pa temwanye enterè, nou pa ase enterese pou nou wè ke sa se yon opòtinite ki kapab ede m nan vi pa m, nan sektè ke mwen vle evolye. Donk, se menm jodi a, Nou kle gen ki yon centre de leadership et d'excellence. Gen anpil opòtinite ke nou kreye. Men èske ou menm antanke jèn, fi oubyen gason, èske ou idantifye yo kòm opòtinite? Dèfwa opòtinite yo la, e gen anpil sant tou ki bay de fòmasyon, ki la pou ede jèn, akonpaye jèn, ki lanse de pwogram ki vrèman enteresan, k ap ba w ekspètiz nan domèn pa w, k ap ede w enplike w nan kominote w. Èske ou menm, ou ase entèlijan pou wè ke sa yo se opòtinite yo ye e ke ou kapab sezi yo? Wi, absoliman. Se, e an menm tan, menm jan m di li, of course ke nou ta sipoze gen plis. Sa vle di, nou se vrèman minim. Pa egzanp, m ap gade sa ki ofri pou de jèn, petèt ki, o nivo de inivèsite, o nivo de kolèj, tout sa ke yo kapab benefisye. Pa egzanp, e an anpil peyi, lè jèn nan benevòl yon kote, sa ka pèmèt li gen bous detid pou l al fè, e pou l al nan inivèsite. Oubyen li mete li nan, vwala, nan CV li, ke li te volontè, e sa pèmèt li ouvè de opòtinite pou li. Mwen menm, mwen, m sot ap bay eksperyans ke m te al patisipe nan Parlement francophone Canada. Se anpil jèn, 20, 21 an, ou wè sa m di w ki enskri, ki poko gen pou menm antre nan inivèsite, men ki gentan la nan yon espas kote ke y ap aprann nou, men kijan w fè travay parlemantè, men kijan w dis, men kijan w dat. Mwen fè, mwen patisipe nan anpil fòmasyon aletranje, se anpil jèn. Sa vle di ke devan de espas opòtinite pou jèn ta sipoze gen nan peyi an, il y en a pas. Il y en a pas, et au-delà de cela, yo pa benefisye anyen an retou. Paske menm jan m di l, ou gen dwa volontè, ou fè 1 an volontè la, sa sèlman fè w gon bous detid. Sa sèlman pèmèt ou jwenn fon pou finanse etid. Sa vle di ke anfèt, gon retou. Ou konprann sa m di w lan, ki fè ke, ki motive timoun nan, se de bagay ensitatif pou timoun nan li menm li aji nan kominote an. Ce que nous n'avons pas. Jounen jodi an, si w vle fè l nan peyi Dayiti, se paske w vle pou ou menm ke li sèvi yon bagay e ke ou rebay kominote an. Men se pa nesesèman paske yo tèlman ba ou ke ou anvi rebay. Donk, sa vle di ke nan limit opòtinite nou pa gen anpil. Sa vle di si n ap konpare avèk de limit de menm tranch daj jèn yo genyen de lòt kote, Ayiti pa ofri opòtinite vreman. Men, menm jan w di an, genyen kanmenm ki la. Gen anpil òganizasyon ki chèche mwayen, ki chèche resous pou yo kapab ofri de bagay gratwi. Pa egzanp, Fanm Angaje, se gen pwogram k ap fèt, se gratwitman ke jèn nan kapab enskri, li vin swiv fòmasyon an, li gon zouti, li gon sètifika, e l ka itil li pi devan. Gen anpil òganizasyon ki chèche finansman pou yo kapab bay de fòmasyon gratwitman, paske yo konnen jisteman gen anpil jèn ki pa gen mwayen pou yo peye pou gen aksè a de fòmasyon. Donk, li ekstrèmman enpòtan ke dinamik sa yo, lè yo egziste o nivo de kominote yo, ke jèn yo enterese a sa e ke yo enplike yo. Donk, men kounye a, gon lòt kesyon de opòtinite pou fanm avèk tifi. Menm jan nou konnen sosyete an pa òganize lavi tifi, lavi ti gason, lavi fanm, lavi gason menm jan. Sa vle di ke tifi an li menm anndan kay lan, nan espas kay lan, gen de bagay ki ka fè ke li pa ka jwi de opòtinite yo menm jan. M pral bay yon egzanp senp. Ki diferans ki genyen ant libète de sikilasyon yon adolesant avèk yon adolesan jounen jodi a nan peyi a? Sa vle di ke menm nan jan, ok, m ka soti, De pwen A, 1 pwen B, m al swiv yon fòmasyon, paran w gen dwa di w non, e ti fi w yo p ap soti lè w al la. Soti. Pandan ke, vwala, pandan ke li gen dwa pa yon pwoblèm pou ti gason an. Mwen viv li lakay mwen, nan edikasyon lakay mwen. E se reyalite pifò fanmi ann Ayiti. Libète de sikilasyon, kijan w ka soti, kijan w ka sikile, kijan w ka aksepte, ok, m pral fè yon semèn Okay, m pral nan yon fòmasyon, oubyen m pral nan yon kan, eksetera. Donk, fanmi yo pa gen menm dinamik de sosyalizasyon pou tifi ak ti gason. Se ki fè ke gen anpil opòtinite ke ti gason yo gen dwa kapab sezi, ke tifi an li menm, li gen dwa pa kapab sezi. Jounen jodi, ou gen yon fenomèn densekirite ki jisteman se yon rekil nan kesyon opòtinite pou jèn, e notamman pou jèn tifi, jèn fanm anndan peyi a. Paske lè w gen yon fenomèn densekirite ki nan nivo sa, ou pratikman pa soti lakay ou pou granmesi. Dayè, tout bagay pa fonksyone menm jan. Donk, jounen jodi a, kote ke, pa egzanp, mwen te nan Fondasyon Toya, Fondasyon Toya te gen sa yo rele Jèn Fanm Lidè. Kote ke chak samdi, nou gen yon gwoup ki gen yon moun ki vin fè yon fòmasyon pou nou. Chak samdi, 2 zè, 4 è, nou konn rive 5 è, 6 è nan fondasyon an toujou, nou nan fòmasyon, nou nan reyinyon, eksetera. Men jounen jodi a, ou panse ke ou pral gen yon pitit fi, ou pral gen yon adolesant, chak samdi k ap di w l ap leve, l ap soti yon kote, avèk yon fenomèn de sekirite, se si w oblije soti, kòm ou oblije al lekòl, w al lekòl. Kòm ou oblije, toutotan w pa oblije pran lari an, ou pa pran lari an. Donk, tout sa se de rekil nan opòtinite ke tifi, jenn fanm ka genyen. Ou gen yon kesyon de ekonomik. Jounen jodi a, nou vin pi pòv anndan peyi a. Nou vin pi pòv. Sa vle di ke sa ke nou bezwen kòm mwayen pou nou gen aksè a de opòtinite, li ogmante. M pral ba w egzanp senp. M abite Dèlma, ann di ke m ap reprann menm egzanp Fondasyon Toya, Fondasyon Toya lavil, pa egzanp. Chak samdi, petèt pou m soti nan Dèlma pou m al lavil, fò m gen 100 goud, fò m gen 150 goud ale retou. Men jounen jodi a, èske tout moun gen menm nivo de resous sa pou yo kapab ba yon timoun chak samdi pou l di men kòb pou pran moto oubyen men kòb pou pran taksi pou ale nan fòmasyon? Donk, lefèt ke ekonomikman nou vin pi pòv, sa tou se yon rekil de opòtinite. Ke ou pito sere kòb sa la pou manje nan kay la, ou sere kòb, men de lòt opòtinite, kòb sa pou lekòl la. Kòb sa vle di ke yon ansanm de bagay ki, yon ansanm de resous ke te ka mobilize anvan pou te kapab benefisye de yon ansanm de opòtinite, ou pa ka benefisye de yo menm jan. Donk, tout sa yo se de defi, e tout sa yo tou, fòk nou gade yo kòm de reyalite ki enpakte opòtinite ke nou gen anndan peyi a. Jounen jodi a, ann gade nan lekòl klasik yo. Kisa ke andeyò de pwogram standar, pwogram nòmal anndan lekòl klasik yo, kisa lekòl klasik yo ofri an plis kòm de aktivite ekstraskolè, kòm de fòmasyon an plis pou jèn tifi yo, pou jèn yo de manyè jeneral? Prèske ryen. Prèske ryen. Èske yo fè de fwa di liv? Èske gen de bibliyotèk? Èske gen de deplasman? Èske gen de kan? Èske gen de bagay de rechèch? Èske kisa yo ofri yo an plis? Pratikman anyen. Donk, sa vle di tout sa yo jisteman limite de opòtinite ke jèn yo genyen. Men kòm deja nou nan yon sosyete patriyakal kote ke chans fanm yo ankò pli redui pa rapò a lòt gwoup de moun anndan sosyete an, sa fè ke nou gen mwens chans, mwens opòtinite. Donk, jounen jodi a, nan yon peyi tankou Ayiti, kote de kondisyon osi difisil, nou p ap bliye ke n ap viv nan yon peyi jounen jodi a gen 4 milyon de moun ki nan ijans imanitè. Donk, nan yon peyi konsa avèk otan de difikilte, li ekstrèmeman difisil pou gen anpil opòtinite pou bay moun yo. E m panse ke li ase enpòtan lè nou gen de pwogram menm jan avèk sa CLE ap fè yo, ki pèmèt omwen pote yon diplis nan sa ke jèn yo kapab benefisye. Wi. Efektivman, Pascal, deba enteresan, men li fè lè pou nou fini. Nou ap gade sou Facebook, èske nou gen kesyon, moun k ap suiv nou? Nou gen kesyon, men laplipa gen kesyon nou reponn. Gen kesyon Germiny an, m panse vrèman nou fè pase otou de li. Gen Marie Isniz ki te fè nou konnen ke fanm yo y ap batay depi nan tan lakoloni. M panse li fè referans avèk lit kontanporèn ke w t ap pale depi aprè, depi pandan okipasyon amerikèn ke fanm yo ap batay pou mennen rezilta jodi a. E wi, nou rekonèt ke genyen fanm ki te patisipe nan fondasyon peyi a. Gen Collectif des femmes pour l'avancement social à Cité Soleil ki felisite w pour ton travail, Pascal, e ke yo apresye ke w ap fè. N ap salye Obmar ki ap swiv nou depi Santo Domingo, e Makandal Haïti, Tu es cool. Ok. Donk, mèsi tout moun ki t ap suiv live lan e ki ekri, ki poze nou yon kesyon. Oubyen ki mete yon kòmantè. Sentetize, se ke Anfèt, opòtinite yo, yo pa flou. M panse apati tou de live sa, nesesite pou nou enplike nou, nou konprann tout pakou lòt fanm te genyen e ki avantaj ke l kapab genyen pou nou. Donk, li vini ak opòtinite yo ye. Yo pa flagrant, yo la. E youn nan opòtinite nan moman ke w ka sezi, si w se yon jenn fanm e ke ou genyen ant 18 a 35 an, se aplike pou pwogram Fanm Angaje, w ap jwenn lyen pou aplike an sou tout rezo sosyal nou yo, ke w itilize Facebook oubyen Instagram, oubyen Twitter e menm LinkedIn, w ap kapab jwenn yon lyen ki ap ba w tout eksplikasyon ke w bezwen sou pwogram nan avèk tout enfòmasyon nesesè si w bezwen rantre an kontak ansanm avèk nou. Donk, jis defile sou paj lan, n ap jwenn plis enfòmasyon sou sa. Donk, se de opòtinite ki kapab, ke nou ofri a de jèn fanm. E youn nan rezon ke nou te mete ki ka fè w aplike a pwogram sa, se ke li kap ede w antanke fanm fè plis enpak nan sosyete a. Paske lè ou genyen yon reyalizasyon ke ou pote nan sosyete a, donk ke pwogram Fanm Angaje a pral ede w pote reyalizasyon sa, li kapab chanje konsepsyon anpil moun genyen sou enpòtans avèk enplikasyon fanm. Ke se swa se nan nivo katye w la, ke tout moun te konn wè w la antanke fanm, chak jou ap okipe bagay kay la sèlman, oubyen yo pa vrèman te wè yon gwo avni nan ou, imajine ke ou seleksyone pou kapab nan pwogram sa, pou pa fè pati de premye kowòt lan, e ke ou gon bèl lide ki ateri nan sosyete kote w ap viv la, li mèt nan katye a, nan kominote an, egzakteman. Donk, sa pral fè plis moun, li mèt jenn tifi tou, pral ba w lòt imaj de ou menm antanke fanm, yo pral fè wè w, m pa di tankou yon modèl, men vrèman tankou yon moun ki kapab pote yon bèl reyalizasyon, e sa ka petèt chanje konsepsyon lòt moun, ke l se gason, ke l se fi, e sitou timoun. Donk, e pa ezite sezi opòtinite sa yo lè nou jwenn yo. Donk, se moman vrèman pou nou di yon gwo mèsi, Pascale. Vrèman, mèsi dèske jodi an te reponn prezan sou live sa avè nou. Nou te pwomèt tèt nou anvan live lan ke nou ap eseye rete nan 40, 45 minit lan, men on a dépassé e franchman, se yon diskisyon ki te ka kontinye ankò, kontinye. E paske se te vrèman, m ka di, enteresan, nou nan pase sou panèl lan deja, nou aprann anpil bagay, nou echanje anpil, e m vrèman swete ke moun ki t ap swiv nou yo, yo sòti avèk yon pi bon lide de kòman yo ka enplike yo e jwenn opòtinite yo. Merci beaucoup, c'était un plaisir. Et j'espère une très prochaine fois être encore avec Clé. Epi m ankouraje tout moun sezi opòtinite yo, divès pwogram ke nou mete sou plas yo, epi divès sa ke n ap ofri an tèm de fòmasyon. E mwen menm, mwen toujou disponib, mais sinon, prenez soin de vous, et puis à bientôt. Mèsi. Bye bye, Pascale. Bye.